Bòs mwen, eskize m pale w men. Yo men. Bagay sa m t ap brase la wi frè. Wi men. Se sa k ban m pwoblèm konsa wi. M ap oblije koud li. Oh. Ou gen bagay nan men w wi. Non m pa janm gen vye bagay nan men m non bòs la ou konnen menm. Ebyen pou kote w ap pase la menm? Yo m p ap ba w manti, m p ap ba w manti, m di w sa deja ou konn se sa k ban m pwoblèm. M mèt ban m 600 goud. M ba w 600 goud menn. Ki pwoblèm ou gen ki fè w ap vann li menm? Ah mwen sa k ap ban m pwoblèm menn, m pral oblije koud li lòt semèn nan wi menn. On ti kras nan men menn, m ap ba w 1000 goud menn. Ah ban m. Ebyen m ba w, vini, vini. Ah di w 600 goud ou ap ban m 1000 goud menn. Ah e pou vòlè m t al vòlè l menn. Ah m ba w la wi menn. Jere may ou, jere may ou. Yo anpil love wi frè. Respè wi frè. Kè pou m fini. Ay. Oh, boy. Depi maten m ba w sa w gen. Sa w gen kò kontan konsa. M vann telefòn nan wi. Oh. Bon, nèg wè li pran m pou egare. E m mande l 600 goud pou telefòn nan. Li pran m pou egare, li panse kèk bagay m sot vòlè, pou l ap ban m 1000 goud. M pa diskisyon avè l. Talè. Ban m 600 goud. 600 goud avè 1000 goud, sa k pi fò? 600 goud la pa pi fò?